Salut mes amours, kijan nou ye? Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Ok, jan nou kapab gade la. Bon sòs sa nou an, bèl sòs sa. Ok. Se yon sòs aran. M ap montre nou kijan mwen fè li mes amours. La m ap mete aran an tranpe, ok. Jan nou kapab wè sòs la look good la, li vrèman bèl, vrèman gou, ok. Nou kapab swiv ansanm avèk mwen. Sa se hotdog mwen genyen. Ok. Mwen pral netwaye aran an. Aran sò mwen kwè l rele ou di mwens aran, aran sèl, aran sò se de aran. Men sa se aran sò, ok. Sa pa aran sèl, m ap retire zo a ladan l. M ap retire zo a, n ap vrèman sezi kòman sòs la pral vin soti mes amours. Ok, se yon sòs mwen te anvi manje byen lontan, ok, paske m gen lontan m pa manje li, akoz ke nou pa twouve bèy sa yo kote, nan zòn kote nou rete a, Louisiana. Ok, epi gen yon moun k ale Florida, li achte, epi li vin vann nou. Ok, nou enterese, nou achte yo, ok. M ap fè sòs sa avèk bannann, mes amours. Bannann nan mwen te bezwen an, mwen pa twouve li isit la tou. Se gwo bannann miske nou twouve. Se avèk miske m ap fè li, men an nou swiv ansanm avèk mwen pou nou wè. Ok, sa ke mwen fè, mwen tire zo anndan pwason an, ok. M ap retire tout sa ki anndan li ki pa bon. Ok. Mwen lave, m ta pral di pwason, se pa pwason, se aran, mes amours. Nou kapab swiv ansanm avèk mwen. Se ke nou ta leve, nou ta va pa gen kòb pou nou fè yon bon sòs pwason avèk bannann. Eseye fè sòs aran, si nou twouve l, pou nou wè kijan bèy sa bon. Vrèman bon, mes amours. An nou swiv ansanm avèk mwen. Ok, mwen retire tout sa ki pa bon anndan li. Ok. Apre sa, sa ke mwen pral fè, mwen pral chire li ti mòso pa ti mòso. Ok. M ap chire li ti mòso pa ti mòso. Mwen ta pral jete dèyè a, men manman m di m non, pa jete dèyè. Apre sa, m p ap twouve anyen, se sèl anndan m ta pral pran. Apre sa, mwen vin ap koupe tout ansanm, ok. Paske si ke w jete tout po a, se ke w pa jwenn anyen nan aran, sa fè ke mwen vin kite li, mwen pran li. Paske li toujou bon. M ap chire li ti mòso pa ti mòso. Ok, ti kal pa ti kal, ti kal pa ti kal. Epi se yon aran ki sale li ye, se rezon ki fè lè w ap fè li ou bezwen mete l tranpe. Mwen fin rache aran an, kounye a mwen rense li avèk yon lòt dlo. Mwen rense li byen rense avèk yon lòt dlo, ok. Apre sa, lè m fin rense li, sa ke nou pral fè, nou pral tranpe aran nou, tankou se yon pwason, ok. Nou pral tranpe li byen tranpe avèk yon ti sitwon. Yon ti ji sitwon, mes amours. M ap rense kouto mwen pou mwen kapab koupe sitwon an. M ap koupe sitwon, mes amours, nou p ap mete anpil, ok, pou ke li pa gen twòp ji sitwon ladan. N ap jis mete yon ti ji sitwon tou piti, ok. Sa sifi, mwen pral ajoute yon ti epis, yon ti magi, pou ke li kapab gou, ok, pou li kapab gen bon gou. Epis la mwen pral mete a, se yon epis nou fè lakay la, ok. Sa se epis la, ok. Se nou menm ki blende epis nou, byen blende, met magi, tout bagay sa yo. M ap brase kiyè a pou ke mwen kapab pran ti epis. Sa se kantite a, l ap sifi pou mwen kapab fè sòs la, ok. Se konsa. Mwen pa bliye fè manje mwen, ok. Menm lè m te gen 10 an, mwen pa t ap janm bliye fè li. Ok. Sòs sa, mes amours, nenpòt moun ka manje l. Kounye la, mwen pral rache hotdog la, ok. Mwen pral rache hotdog mwen. Mwen rense kouto mwen. Make sure tout bagay clean, ok. M ap koupe hotdog la. Mwen toujou retire dèyè hotdog. Mwen pa konnen pou ki rezon, men mwen m toujou retire yo. Ok. Mwen koupe hotdog mwen. Ok. Ou kapab wè la mwen pran zonyon. Mwen gentan fin koupe hotdog la, mwen pran zonyon avèk piman, yon moso piman wouj. Ok, mwen pa gen piman vèt la, se ke mwen te gen, mwen t ap mete, mwen t ap koupe li, ok. Se piman wouj la, mwen itilize piman wouj la. M ap koupe li. Sa se aran m mete tranpe, sa se hotdog la ki fin rache, sa se zonyon, piman ki fin rache, ok. Sa se tout bagay ki pral fè sòs la. La m gentan mete chodyè mwen sou dife. Ok, m ap kite chodyè m cho epi mwen vide yon ti lwil, ok. Mwen vide yon ti lwil pou mwen fè sòs la. Mwen mete, sa mwen mete avan, mwen mete hotdog la avan, ok, pou l kapab byen fri. M ap kite hotdog la byen fri, apre sa pou mwen ajoute aran ladan. Ok. La mwen ajoute aran, mes amours. Epi pase kiyè. Aprann fè ti sòs ansanm avèk mwen. Nou kapab fè l bay mari nou, bay nenpòt moun, l ap vrèman renmen l depi nou fè l byen. Sifi ke nou fè l byen, ok. La bèy mwen prèske fin fri, mwen pral ajoute pat tomat mwen, ok. La se pat tomat mwen gen la avèk yon grenn magi, mwen p ap mete tout. La se jiwòf mwen genyen, ok, pou mwen mete. Sa se pat tomat la mwen pral mete ladan. Mete pat tomat ou fri, ok, brase yo ansanm, mes amours. Se konsa mwen fè ti sòs la. Ok, mwen ajoute yon ti dlo, yon ti magi ladan. Mwen make sure pou pat tomat ou byen fri, ok. Nou kapab wè la, byen fri. Sa se sòs la, se yon sòs ki pa pran anpil tan pou fèt, ok. Trè fasil osi. Li vrèman fasil pou fè. Mwen mete yon ti piman ladan. Se yon ti piman pike li ye. Ok, mwen ajoute yon ti jiwòf. W ap wè kòman li vrèman bèl. Ok, li gen bèl koulè. M ajoute yon ti dlo. Ok. Ok, sa pa ankò sòs la. Mwen pral ajoute yon bon ti dlo ladan pou fè sòs la, paske se avèk bannann, ok, n ap fè sòs la. M ap fè sòs la pou manje ak bannann, mes amours. Mwen pral montre nou bannann nan talè, ok. Se sòs la mwen te bezwen montre nou plis. Bannann nan ap kwit. La mwen kite yon moso magi. Mwen pa mete tout, m ap ajoute yon ti bè, ok. Pa twòp anpil. Pa bezwen fè anpil sòs, ok. Sa se bannann mwen ki fin kwit. M ap vide dlo frèt ladan, ok. Nou wè bannann nan, se yon gwo bannann miski. La se dènye look manje a, mes amours. Ok, Sa se manje a nou kapab wè la, vrèman bèl, vrèman gou, waw. Mwen pral montre nou kote m ap manje, sa se plat mwen, ok. Mes amours, si ke nou te renmen videyo a, pa bliye abòne sou chanèl la, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi pou mwen, mes amours, ok. Silvouplè, pataje l pou mwen, ban mwen yon like, epi kite yon kòmantè, di m sa ke ou panse. Èske ou renmen manje a? Èske ou renmen fason mwen fè l la, ok? Di m sa w panse, ok? Mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye! Bisous! Mouah! My honey. Yeah, daddy. Let me be one with you. For how many time? Forever, baby. About you, about you. Tout sa k rive nan lavi se destine. Lanmou pou ou.